Kòman nou ye? Nou tout anfòm? Non pa mwen se Fifi Medisten. Se yon plezi pou m antre lakay ou, ak chak ti zanmi k ap gade nou, chak fanmi k ap swiv videyo nou. Li vrèman enpòtan pou nou toujou pataje, lage kèk ti videyo pou nou esplike w de sa ki ap enspire nan nou menm, sa nou konprann, sa nou pa konprann. Se yon plezi. E nou toujou di w tou, chak fwa w lè w wè n lage ti videyo, si e posib, ou ka pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Sa ap vrèman enpòtan. Nou pa mande w fè sa se pou jis pou nou fè kòb, nou bezwen vi w oubyen se nou bezwen pou, kòm ta di sa, pou nou fè kòb. Men nou jis vle etire yon seri de bagay ki nan tèt yon seri de moun yo pa konprann tou. Mwen menm gen bagay m pa konprann. Espesyalman nan videyo sa m pral fè nou tande a, gen bagay m pa ka konprann. E si nou menm nou ta konprann yo, m ta ankouraje nou kite kèk ti kòmantè pou mwen, wa di m sa w konprann, mwen m a di w sa m konprann ak sa m pa konprann nan videyo a. M ap fè n tande videyo a, m pa konnen si l ap parèt klè, men m ap fè n tande l. Mesaj sa a, anpil moun voye l ban mwen, yo di mwen rejwi nanm ou ak mesaj sa a. Men pòdyab, gen kèk bagay yo li di mwen konprann, men gen kèk bagay li di m pa konprann. Sa m pa konprann nan, kou m rive sou li egzakteman, m ap esplike n sa m pa konprann nan. Epi nou menm si n konprann li, kite yon kòmantè pou mwen. Pa neglije fè sa. Nou pa mande w pou fè sa pou lajan. Nou p ap touche pou sa, nou pa bezwen, kòm ta di sa, nou p ap fè sa pou lajan. Men sèlman, nou vle fè mesaj, yon seri de mesaj. E n ap travay pou n fè yon seri de mesaj rive lwen, pou nou etire, li mèt se de moun nan fènwa. Nou pa bezwen anpil. De, twa moun sèlman. Paske pa anpil k ap sove. Mwen menm, m ap lite, men m pa konn si m ap sove. Se sèl Bondye ki konnen moun l ap sove a. E daprè Labib, m gen dwa di konsa, se moun Bondye vle sove l ap sove. Gen moun k ap di m se manti. Men, li nan Labib. Li nan Labib. Bondye pa sove yon moun paske l fè anyen ki bon, anyen ki bon. Ou konprann? Bondye vle sove w, li sove w. Jounen jodi a, ilèvre m konnen fò m mennen atitid mwen byen, fò m kwè nan Bondye, fò m, pou m ta fè kòmandman yo, èske m ka ranpli yo vre? Èske gen moun ki fè yo vre? Menm apòt Pòl di, pa gen moun ki janm fè anyen. M kwè nan Women 9 di sa, li pale. Ou konprann? M pral fè n tande videyo a. M p ap fè videyo a twò long pou m ka tande, pou n ka di m sa nou konprann, sa nou pa konprann. Seigneur lui-même, 1 Thessaloniciens 4, 14, 16, a un signal donné, à la voix de l'archange, et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel. Et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Et nous, les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble, enlevés avec eux sur les nuées, à la rencontre du Seigneur dans les airs, et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Lanlèvman legliz, a nenpòt ki moman l kapab fèt. Pa gen anyen ki di ane pwochèn nan lè sa n ap gen yon Thanksgiving. Nothing says that. Se poutèt sa, mwen tou lage sa a nan men nou, pou lè l fèt, n a kwaze nan syèl la, epi n a pale. Lanlèvman legliz, lanlèvman legliz. Osito ke legliz anlve, moun ki an Kris yo, 2 Korentyen 5, 10, nou pral pase pa devan le tribunal de Christ. Li di konsa, il nous faut tous comparaître par devant le tribunal de Christ, afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aura fait et dans son corps. Ou pral rann kont de jan w t ap viv vi kretyèn ou sou tè a. Gen moun k ap sove atravè le feu. W ap sove san eritaj. W ap sove san rekonpans. W ap sove avèk yon mwayèn 5 0 0. Tout moun ki se pitit Bondye pral parèt devan le tribunal de Christ pou rann kont de jan w t ap viv vi kretyèn ou. E apre tribinal Kris la, pandan n nan syèl la, nou pral eksperimante les noces de l'agneau. Les noces de l'agneau. E pandan bagay sa ap fèt anlè a, dezyèm bagay ki nan pwogram Bondye, non sèlman se il y a l'enlèvement de l'église, la grande tribulation. Osito ke legliz anlve, pral gen yon lòbèy ki pral parèt sou tè a. Antikris pral dirije tè sa a. E poutèt sa ou wè tout bagay ap prepare. The stage is being set. La a m pa konprann. La a m pa konprann e m ta renmen kèk moun di m tou si nou konprann li. Tanpri silvouplè, èske nou konprann mesaj la? Nan pwen sa a, kote l di m antikris pral gouvène a. Èske depi lè yo te kloure Kris la sou kwa a, depi lè, kòm m ta di sa, depi lè Kris la te mouri sou kwa a, antikris la pa t deja ap gouvène? Kiyès ki te touye l? Farizyen yo avèk ti sousou Ewòd yo? E kiyès k ap gouvène? Pa menm Women yo k ap gouvène depi lane 70, depi yo fin touye Kris, depi Kris la te fin mouri, Kris la resisite, l moute nan syèl. Nèg sa yo kraze tanp Bondye, yo mete tanp pa yo kanpe, yo mete estati yo kanpe. Se sa fè pwofèt Danyèl, Danyèl di, bagay nou pa ta renmen wè kanpe nan mitan tanp lan, se li n ap renmen, n a pral wè kanpe nan mitan tanp lan. Paske Kris la vini, Kris la etire 3 zan 6 mwa pou nou, ki te kote chak fwa n fè yon peche, fò n te touye yon ti bèt san tach. Li elimine l pou nou. E an menm tan an tou, nèg yo vini, yo menm yo mete tanp pa yo kanpe, paske yo te gentan vini avèk, yo di w y ap pran yon chèf ki sot, y ap touye chèf Bondye voye a san rezon, epi y ap vini, y ap siyen kontra avèk anpil lòt pèp. Yo pral mete yon bagay nou pa ta renmen wè kanpe nan mitan tanp lan. Ki bagay nou pa ta renmen wè kanpe nan mitan tanp lan? Imaj sa a, swa se jabòja, kòman yo di, gwo imaj sa a, yo di w se Kris. Kounye a, timoun 3 zan, 4 an, depi w di l kiyès foto sa a, li di w se Jezi Kris. Èske depi lè Kris la, lè w touye yon moun, kounye a ou touye mwen, nou gen moun ki rekonèt mwen kòm Orlando, oubyen Melisten, ou touye mwen, ou anti Orlando oubyen ou anti Melisten Fefe. Paske ou kont mwen. Depi lè nèg yo te touye Kris la sou kwa a, nèg yo ap gouvène. Sa vle di gen kèk bagay yo poko ka rive fè l, yo poko ateri avèk yo paske Bondye poko ba yo otorizasyon. Bondye poko ba yo pouvwa pou yo vini ak yon seri de bagay tankou sa w tande mak de la bèt, li deja la. Men li poko, li poko evolye, li poko pran, pran, li poko, lè a poko rive paske lè Kris la gen pou l vin gouvène a poko ka rive, poko rive, e pa gen moun k ap konnen ki lè tou. Sa vle di bagay sa yo poko ka fèt. Nèg yo ap plan, y ap planifye la pou yo fè yon seri de bagay. E y ap planifye la, yo met tèt yo ansanm pou yo fè yon seri de bagay. Sa vle di gen kèk bagay yo poko ateri avè l, men yo te deja t ap gouvène. Paske depi lè yo kraze tanp Bondye, yo depòte pèp la nan mitan tout nasyon, yo pran peyi a, yo chire l, yo pran l de bò, yo pran yo pwòp nasyon pa yo, yo mete sou li, yo di w se pwòp Izrayèl, Izrayelit yo ye, bagay. Apre, Izrayèl pa gen okenn, nasyon Izrayèl la, 10 tribi, Jida oubyen Jakòb oubyen Izrayèl, jan m ta di l la, pa gen gouvènman sou tèt yo, yo nan vale a, se sa fè pwofèt Ezekyèl di, Èske zosman sa yo ka wè ankò? Nou nan vale a, se yon pakèt zosman ki nan vale a. Pèp Izrayèl nan vale a, yo ba yo tout non pou nou pa konprann kiyès yo ye. Izrayèl, e pitit Jakòb yo, e non Izrayèl yo te, e non Jakòb yo te chanje an Izrayèl. Men pitit pitit Izrayèl, pitit pitit Jakòb yo, fò n konn kiyès yo ye, pitit pitit Ezaou yo, fò n konn kiyès yo ye, kiyès k ap gouvène jounen jodi a. Depi lè yo te fin klouwe Kris la sou kwa a, yo kwè se antikris ki t ap gouvène. Monchè pastè, mèsi tande pou pasaj ou a. Men m p ap kontinye pase l. Nou menm si nou konprann sa pastè a di a, ta kite kòmantè pa n. Se yon plezi, m kontan. Ke Bondye beni nou. Nou pa fè kòlè non, men gen kèk bagay k ap pase devan je nou, gen kèk bagay n ap tande. M poko ka konprann. M poko ka konprann, m poko ka tande, m poko ka wè. Paske, antikris pral gouvène. E kiyès k ap gouvène kounye a? Se pastè o, adje. Ke Bondye beni, m renmen nou.